Ye, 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 nou konnen l deja, depi n tande vwa sa, nou konn kilès li ye. Depi n gad vizaj la, nou pa lòt moun k ap pale ak nou, se zanmi pa nou, Tirès. Ok, mesaj mwen pou nou jodi an, se pa lòt bagay ke m jis vle di pèp ayisyen ke m renmen yo anpil, e yo konnen m renmen yo anpil. E m jis vle di nou tou, pa pran nan pwovokasyon, pa pran nan entimidasyon. Kidonk, kèlkeswa sa nou wè k ap pase, stil rete tèt frèt, pa kite moun jwe nan lespri nou, yon fason aske pou n ka fè sa ke n pa t sipoze fè, aprè pou n pa regrèt. Yo, anpil fwa nou reyaji emosyonèlman. Chak fwa nou reyaji avèk sa yo rele pa emosyonèl, nou toujou aji mal e aprè nou poze tèt nou kesyon poukisa n te fè tèl bagay. Jodi an zanmi pa nou, frè pa nou, moun ki renmen nou anpil lan, Tirès, li vin di nou pa pran nan pwovokasyon, pa kite moun entimide nou, answit pa kite tou nou pase pou youn nan viktim pa yon lòt viktim. Kidonk, nou pa oblije kite se yon moun ki fè nou vyolan paske nou pa t anvi vyolan. E chak fwa n fin kraze brize anndan peyi nou, pèsonn p ap rekonstwi l pou nou, n ap toujou rete nan erè. Jodi a m vle di nou, e ann pa detwi sa nou genyen paske li p ap rekonstwi ankò. Ok, li p ap rekonstwi ankò. Ti sa n genyen an, pwoteje l, jere l byen, yon fason aske pou nou toujou rete moun ke nou ye an. Jodi an, m gen yon grenn mesaj m ka pase avèk nou, m gen yon grenn bagay ke m ka mande nou, m ka mande chak grenn Ayisyen pran responsabilite yo, viv tankou Ayisyen. M ka mande chak grenn Ayisyen viv tankou moun. M ka mande chak grenn Ayisyen kontribiye nan evolisyon peyi nou, kontribiye nan evolisyon pwòp tèt pa nou. Paske si peyi a detwi, se nou k detwi. Paske peyi a rele Ayiti, se non an l pote. Men se nou ki fè Ayiti Ayiti. Si tout fwa nou kontinye nan kraze brize, l ap pi mal pou nou. Pa gen pèsonn k ap vin retire n nan sa nou ye an. Ke nou menm ki pou met tèt nou ansanm, ke nou menm ki pou chwazi bati pwojè ansanm pou n avanse. Tankou Tirès te di l nan mizik li, sa fè mal. Love mwen pou nou p ap janm fini. Love mwen pou peyi m p ap janm efase. Kidonk maten an, m jis vle di nou pran kouraj, bati pwojè, kwè nan inite, kwè nan chanjman, pa kwè nan destriksyon, paske l p ap mennen nou kras kote. One love. Tirès.